Boul Sen pou 17 mas 2026, kòman nou ye tout fanatik Boul Sen yo, tout ekip Boul Sen an ki toujou rete konekte ansanm avèk nou, ki pa janm rate videyo nou yo. M salye nou zanmi m. Ebyen zanmi m, e Boul Sen n ap genyen pou 17 mas la, n ap genyen fèt Sen Patrik k ap fete pou 17 mas 2026. Ebyen premye boul n ap jwenn nan dat sa a zanmi m, se dat di jou a k ap 17 71 zanmi m. Aprè 17 71 fanatik mwen yo, n ap genyen pou fèt Sen Patrik. Pa bliye tout moun nèt an jeneral k ap gade videyo sa a zanmi m, si w vle toujou jwenn videyo boul sen nou yo, men kisa w ap fè? W ap pataje videyo sa bay 10 moun, w ap jèm videyo a, w ap abòne ansanm avèk chanèl la oubyen paj kote w ap gade videyo a zanmi m, epi w ap jèm videyo a. Konsa zanmi m, ou p ap janm rate videyo boul sen nou yo. Pa bliye sou chanèl sa a, sou paj sa a, nou pale de sen yo, E sou chanèl la, nou pote analiz tiraj yo, rezilta tiraj yo pou ou. Kòman pou envesti mye, kòman pou ganye mye zanmi m. N ap gen 92, e se lòt boul n ap genyen pou fèt Sen Patrik k ap fete 17 mas 2026 la. Ou menm ki poko abòne ansanm avèk YouTube la, ebyen non YouTube la se DG Ronald San Fwontyè. Monte sou YouTube la, si te sou lòt platfòm yo w ap swiv nou, make DG Ronald San Fwontyè, abòne ansanm avèk YouTube la. Paske se sou YouTube la tou, nou pote rezilta tiraj yo, ok. Pase ba nou love la sou YouTube. Sa m pral di a la trè enpòtan, sitou ou menm k ap viv Ozetazini, ou menm ki bezwen yon kote pou jwe bòlèt, ou toujou ap deplase ale lòt kote zanmi m pran machin al jwe. Ebyen w ap kontakte nan nimewo sa a ki se +1 954 534 09 67. Lè konsa zanmi m, y ap ba w tout sèvis ou di se San Fwontyè t voye w, ou pa bezwen deplase zanmi m pou al yon lòt state, yon lòt kote m pa konnen pou al jwe zanmi m. 67 e 76 zanmi m se boul ki parèt nan liy sen sa zanmi m ok, li menm avèk 52 se 2 boul ki parèt nan liy sen sa, fòk nou kore yo nan fich nou. Epi grenn loto 3 chif n ap genyen mezanmi, pa bliye nimewo VIP a se 48 95 73 07. E nan moman an tou, bòlèt la ap tire anpil rètounèl. M p ap ba nou manti, m pa ka pa di nou sa. Ok, men nou rete konfyan, nou konnen sa k San Fwontyè a deja, nan sa k gen pou wè avèk boul sen nan VIP tou. Lè w tande m ap fè koze, se pa rans ki genyen. N ap gen maryaj sa a 17 pa 67 fanatik yo, e se maryaj ki ekstrèmeman enpòtan pou w kapab gen nan fich ou, ok, pou 17 mas la zanmi m, ok, sitou dat di jou sa a, pafwa li toujou renmen tonbe ki se 17 71. Lòt maryaj n ap gen ankò, se menm 17 la n ap marye pa 92. Tout moun nèt an jeneral pataje, abòne, mete like mezanmi, m vle nou pouse chanèl la, m vle nou pataje videyo a tout kote. Epi zanmi m, si w poko abòne ansanm avèk YouTube la k ap swiv nou sou lòt platfòm, men logo a zanmi m sou sen an, monte sou YouTube la, al abòne ansanm avèk nou.